men, de jou an jou m santi bagay ap pi konplike, Tijèn pa ka fonksyone menm non, mesye. Monchè, bagay la pa bon menm. Yo, nan jan m santi m la, m poko bwè anyen depi maten, nèg pa ka trip. Men tout bandi yo la, nou pa ka fè anyen, e m pa ka fimen, yo, nou konn bagay la e konsa l ye. Yo, e pa sèl bo, e pa maten m poko pase anyen bò bouch mwen. E pa sèl lakay mwen tout nèg ka trip pou n bwè byè a. Monchè, mwen menm, wè m kite w ap pale. Yeah. E tout pwoblèm nan, e pa sèl ou ki genyen non. Bon, konnen. E tout moun ki gen pwoblèm nan. Sa vle di bagay yo rèd tout kote l ye. Bagay yo rèd tout kote jis. M te pase nan baz, m te pase sa k genyen, pase wè ki sa k genyen. Bon, m wè tout nèg ap plenyen. Kisa m te fè menm? A ben, e plenyen n ap plenyen. Ou te plenyen avè nou, si w ale la ou dekonsantre nou. Si nou tout ret ap plenyen, mesye, anyen p ap janm mache non. Non, nou gon sèl moun nou gen espwa sou li, men byen ke tout lòt yo la, nou gen espwa sou chak grenn nèg ki la. Men nan chak grenn nèg ki la. Gon grenn nèg ki pa la, gon grenn nèg ki pa la. E li n ap tann. Si misye vini, petèt nou ka gon yon ti chans. Si misye pa gen bagay nan men. Nou tout nou gen de men, nou gen de pye. Mwen m pa ka ret ap gade sou nèg. Nan mitan tout nèg yo la, men. Nou senk la la, anyen gentan pa mache, mwen men sa m ap fè. M ap lage m pou m wè si m al ka jwenn yon bagay mwen pou m fonksyone. Non, non, ou pa ka ale, ou pa ka ale. Gwoup lòt k ap vin la. On sèl nèg, m pa ka ret gade sou on sèl nèg. Non, non, non. Sa k pase a w a fè nou konnen. Ann gade, sa k genyen, m a vin jere baz. Non, gwoup lòt k ap vin la men. Sa k tonbe na di. Yo, nou gon gwo moun k ap vin la. Bon la, m prale nan baz la la, pou m konnen sa k gen nan baz la pase m pa gen anyen nan men m la. Pou m konnen sa k gen nan baz la, pase m anemi. Anemi. Yo, atè a blès nan men m la wi men. Epi pandan nou kanpe konsa moun ka panse bagay yo bèl nan men nou epi anyen pa bon men. Anyen menm, anyen menm, anyen menm baz. A ben, finalman Raflo, jan w di a patnè m, n ap tann misye. Kòm ou di m nou, w ap tann misye. M ap tann misye men swadizan men. N ap tann bòs sa mesye, n ap tann bòs sa men. Misye gon gwo vant, n ap tann misye. M ap tann bòs sa. N ap tann misye men. Pa gen pwoblèm. Bòs nèg la ye men. Nèg sa yo pi fasil lè yo vin nan baz se chache yo vin chache men. Kalte gwo vant. La ka lage nan baz men. Fò respekte yon bòs men. Ah bon. Mesye oh. Men bòs la mesye, men bòs la mesye. Men bòs la mesye. Ranje kò a, ranje kò a, ranje kò a. Menm ti mesye. Tout bagay pral fèt. Vil la, nou nan vil la. Sa k gen la men, sa k fèt men, sa k gen. Non bòs sa pa gen anyen non men. Tout bagay pral fèt la wi men. Depi maten nèg pa ka ni bwè, ni pran anyen, pa gen fimen, pa gen anyen non frè. Yo, ka mesye, mesye m ap di nou sa la, m pa gen anyen nan men m la. Bon e pase m pase nan baz la la pou m wè kòman bagay yo ye la men. Ou te gentan di nèg yo sa wi. Konsa menm bòs sa. E vini m vini nan baz la pou m wè si gon bagay nan baz la wi men. Lè kwa m te gentan pran yon bagay deja wi. M te ka gentan pase yon lòt kote. Jan sa ye, non misye gen espwa de bòs la wi. Bon ou menm ki di m wi w ap tann bòs, bòs, bòs. Non mesye jan sa ye kanmenm fò nou jwenn yon bagay kanmenm. Bòs, wè nan kisa nou pran. Nou pa ka lage a vid nèt mesye. Nenpòt sa k pase a n ap pran nan men nenpòt piti nou pase nan vil la n ap pran sa nan men n ap pran nenpòt sa k pase n ap pran nan men. N ap kite bòs la fè aksyon yo. Yo toujou di w chen grangou pa jwe mesye bon mwen m pa gen lechwa non jan sa ye fò nou jwenn yon bagay. Si yon piti ta pase la li ta wè nou kanpe la. Li pa kouri, konn piti sa gen grenn nan dèyè l. Non mesye nou mèt poze nou mesye. Fò n jwenn yon bagay pou n pase nan bouch nou kanmenm. Nou poze. N ap tann bòs sa menn. Mwen konnen m pè grangou mwen menm. Sèlman m ap poze. M ap poze. M pa gen anpil kòb non mesye. Sèl ti kòb la m te gen nan men m, m oblije al achte ti sa la menn. Ay bagay yo pa bon menn. M oblije menn. Ou konprann? Kyèt! Pwoblèm staff nèg mesye. Jan m wè nèg sa yo rele la. E sou delekan yo kanpe menm. Woy, mesye, gade yon piti k ap vin la. Sa gen lon bagay a manje a ki nan men. Ben ann al mache al pran misye. Non mesye, poze, poze. Sa e mwen ki pral jere sa. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ah mesye. Pa nan redi m sot redi pou m achte ti bagay sa la. On nèg panse ke dwa manje l nan men m. Men m gade la, nèg yo sou visye yo kanpe. Nèg yo sou visye yo kanpe avan. bay respè a menm non, men. Poukisa patwon? Oh. W ap manje yon bagay la, men, ou wè nou, men, non stop, men, nou. Non, m pa wè w, non, m pa wè w, non. Yo, bay sa, tande, men. Hey, hey! Woy! Ebyen, e pa nou menm ki koz non, men sitiyasyon lavi an, frè. Se pa nou k fè lavi a chè non, mesye. Ey, sa pase nou la menm? Bon travay, bon travay, chèf, bon travay, chèf, bon travay. Mal bagay men, nou chanje baz men. Mwen ap tann ou pou dat sa, nou pa janm wè w. Jeneral, nou pa wè w. Non, monchè, mesye, si m mete nou kanpe yon kote, kote m mete nou kanpe a, la n ap kanpe. Bon, jeneral, nou pa wè w, nou oblije men, nou oblije deplase, chèf. Bon, dat nou pa wè w. Ya men non. Talè, m ap separe, talè. Non, mwen pa ka, mwen pa ka konsa, mwen, non, talè, mwen k ap separe. Asosyasyon pa k ap separe kò. Non, kat la, mwen k ap separe. Non, bon, monchè. Non, monchè, mesye. Non, mesye, bon, sa nou gen la. Non, mesye, pa batay, mesye. Non, mesye, se ou menm ki sot al chache yon bagay epi kou fini. Ou konprann mwen? Vin chache yon bagay ou pa ka ou menm. Mwen k ap separe men. M pa ka lage ti mesye yo nèt, fò m pase. Fò m pase pou m wè sa k gen. Sa k pase la? Sa k pase? Sa k pase mesye? Pa n ap goumen antre nou, kisa k gen? Poze men. On piti men m sot jere la, m pran bagay nan men. M pi gwo nèg, mwen k pou separe l monchè. Non monchè. Non, non, ret la, ret la. Mesye, e frè, e frè nou ye, mesye, nou pa ka ap goumen antre nou, si gon bagay. Menm jan nou te konn ap fè lè tan ke bay, si gon bagay. Non, tande m, tande m. Tande m, tande m, tande m. M konprann nou grangou, men e frè nou ye, nou konn fonksyone an frè. Si gon bagay, nou separe l antre nou. Jodi a n pa ka ap goumen pou si gon bagay. Bon, mwen ni epi tou n ap separe l antre nou menm. Non monchè, pa pa konsa. Kite misye separe. Trankil, kite misye separe. Mè!